Nou te wè kòman pou nou modifye yon videyo, kote pou kòman pou nou mete, m te kapab di, bouton abòne, kote pou nou mete, m te kapab di, tout sa nou byen bezwen mete yo, pa egzanp, chanje, e m te ka di si gon ti modifikasyon ladan, chanje l, mete yon lòt bagay ladan. So, jodi a nou pral wè kòman pou nou kapab pibliye yon videyo sou YouTube. E fè yon videyo e pibliye l sou YouTube se yon lòt bagay. Donk, lè w ap pibliye yon videyo sou YouTube, gon pakèt bagay pou pran an kont. Donk, premye bagay n ap bezwen, an kèlke sòt, donk, kòm nou menm nou p ap pwodui videyo, se jwenn videyo ke nou vle pibliye an. Donk, si ke w ap fè yon chèn ki nan kategori spò, kategori mizik, kategori komedi, se jwenn videyo a dabò. Epi dezyèm bagay n ap bezwen fè, se jwenn tit videyo a. Ok? Donk, pou nou jwenn tit videyo an, li senp. Nou kap ale sou YouTube, deja fè yon rechèch pa rapò a tit ke nou vle bay videyo nou an. E gade, an kèlke sòt, kisa ki fèt deja sou videyo nou, kisa ki fèt deja nan videyo sa nou vle mete an. Pa egzanp, si n ap fè yon videyo sou spò, nou kapab eseye chèche tit ke nou panse bay videyo nou an. Epi, so, èske n ap modifye videyo a ou non? Nou gen chwa pou nou modifye videyo a ou non. Epi, youn nan bagay ki pi enpòtan nan videyo n ap poze an, se minyati. Minyati se sa nou wè avan videyo a ki ban nou yon ide de kisa videyo a pral pale. Donk, nou te pale deja de zouti ke w ap bezwen pou, m te kapab di an kèlke sòt, e itilize YouTube de fason gratwi. Donk, li enpòtan pou ale eseye jwenn kòman w kapab itilize sa yo. Epi, n ap bezwen deskripsyon. Nou pa ka lage videyo a konsa, konsa. N ap bezwen mete yon ti deskripsyon ladan li pou nou wè kòman sa fèt. Kote moun nan lè l rive sou videyo a, l wè kisa videyo a pale, YouTube ap kapab referanse moun ki chèche, ki chèche yon videyo nan tèm sa. Epi hashtag. Nou souvan n ap gade videyo, nou wè videyo gen 3 hashtag ladan. Donk se maksimòm 3, donk si w mete plis ke 3, li pa sèvi anyen. Donk nou pral wè kòman pou nou fè sa. Donk n ap fè pati 1 an, nou pral pibliye yon videyo konkrètman pou nou montre w kòman sa fèt. Donk ann al gade kòman pou nou pibliye yon videyo sou YouTube pwòpreman. Nou pral fè minyati, nou pral fè deskripsyon, nou pral mete hashtag, nou pral chèche mo kle pou nou mete nan videyo a, ok? Epi, donk, m pa t mete mo kle, m ap mete mo kle a la. Mo kle. Ok. Donk, nou bezwen tout sa yo pou nou byen pibliye yon videyo sou YouTube.